Èske n te konnen, èske n te konnen, anpil moun nan lavi ki pa fè pwogrè, ki pa fè siksè, se paske yo pè tonbe, se paske yo pè echwe, se paske yo pè moun pale yo mal, se paske yo pè pou yo pa fè siksè, pou moun vin ri yo. Ou wè lavi sa w ap viv la? Depi w pè avanse, ou pè moun pale w mal, ou pè tonbe, m garanti w siksè la ap difisil. Tout jwè foutbòl yo konn sa m ap di w la. Tout gran vedèt konn sa m ap di w la. Avan non yo te soti pou tout moun nan lemonn te konnen yo, yo pran anpil so nan lavi. Men pandan yo pran so a, yo pa chwazi ret atè a. Pandan yo pran so a, yo pa chwazi kite sa. Okontrè, yo avanse avèk yon lòt nouvèl estrateji. Pa bay pèsòn moun regle anyen pou ou. Avanse. Menm lè w tonbe, pa ret atè a. Leve, kontinye jiskaske w vin moun ke ou vle ye a. Paske lavi sa w wè la a, li bay legen sèlman avèk moun ki pa give up. Lavi sa sèlman bay legen, bay vag avèk moun ki konn goumen. Lavi a se kanpe goumen li ye. Tout sa w bezwen nan lavi, se ou k pou goumen pou genyen l. Pèsòn moun p ap fè l pou ou. Yon mari, yon madanm, yon pitit, nan, whatever. Tout moun gen pwoblèm yo. Tout moun gen chay yo. Men ou menm, se ou, lavi ke w vle bay tèt ou an, sa ke w vle fè a, kote w vle rive a, se ou k konnen. Men pèsòn moun pa konnen. E sispann kite moun itilize w. Sa te rive m mwen menm oparavan, men m aprann de leson sa. Anpil moun pran pòz yo nan bezwen, se pa vre. Se ou menm yo bezwen itilize. Otomatikman yo fin itilize w, m garanti w yo p ap bezwen w ankò. E menm yo pral pale w mal pi devan, yo pral di w salòp, malpwòp, sa w t ap regle. Poukisa w fè tout tan sa a ou pase si w pase la? Se sa k fè kale je w. Lè w ap ede yon moun, konn ki moun w ap ede e konn ki moun k ap itilize w. Paske se pa tout moun ki bezwen èd ou vre. Se pa tout moun ki renmen w. Se pa tout moun ki vle avanse avè w vre. Se pa tout moun ki renmen wè pou w fè pwogrè. Anpil moun pran pòz yo nan bezwen just pou yo kapab fè w tounen ranyon, fè w tounen fatra. Anpil moun toujou pran pòz, ou konprann? Ou se Bondye yo, se ou menm ki sesi, yo pa ka viv san ou. Manti! Afè yo ap regle anba chal. Tout afè ap mache. Wa sezi wè, wè w menm ki fin fè tout. Gade, ou bliye tèt ou. Ou ede fanmi, ou ede zanmi, ou ede manman, ou ede papa, ou ede tout moun an jeneral pou yo ka rele w bòs, pou yo ka rele w tèt fanmi. Ebyen, m garanti w, menm moun sa ou fin ede a la, 1 an aprè, 2 zan aprè, 3 zan aprè, ou ta nan yon pwoblèm, oubyen 4 an aprè, 10 an aprè, ou ta nan yon pwoblèm. Menm yo menm pral di yo pa genyen. Menm yo menm pral di sa w regle a lajan. Tann dat w ap travay, tann dat w ap sesi, tann dat w ap sela. Poukisa w pa sesi, poukisa w pa sela, poukisa w pa t sere. Men yo bliye a yon sètèn epòk, se menm ekonomi sa, se menm tan sa ou te ba yo. Ouvri je nou tande, ase mond lan frajil.